Pa ale non, san'w pa gade aksyon sa. Pran 17 segond pou fin gade aksyon an, Apre sa, mwen menm mwen pral esplike'w. Ann ale. Ou pa di anyen Paul Dina. Paul Dina ou pa di anyen, ou pa janm, pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Pa janm fè sa ankò. Wa al manje m si w kapab. Sou moun. Men fini mete w deyò nan lakou a. Rochina chache, al chache. Ok, ou fin gade e ou tande tou, pa vre? Tande byen. Demwazèl dam nan bay tout kalòt sa yo, se paske demwazèl la ap viv lakay dam nan. Daprè enfòmasyon ke mwen genyen, ta sanble genyen yon dyaspora, ki dyaspora tap viv Ayiti osinon Sendomeng, kèlkeswa peyi ke l tap viv la, se dyaspora ke l ye. Gen yon dyaspora ki tap okipe fi a, ta sanble dam nan vin pa jwenn èd nan men sitwayen an ankò, ebyen dam nan akize demwazèl kap viv lakay li a kòmkwa ke se li menm ki fè manti sou li bay dyaspora ki fè dyaspora pa okipe l ankò. Ebyen se pou rezon sa ke ou wè dam nan li menm li kenbe kòlèt demwazèl la. Li savonnen n avèk kalòt. Si se yon ti fanmi w, ki kòman w t ap reyaji? Si se yon ti sè w osinon yon ti kouzin ou, ki kòman sa t ap rive sou ou? Ki reyaksyon w? Tande byen. M panse dam nan li menm, depi ke ou pa gen okenn prèv de sa, ou pa sipoze leve men nan vizaj demwazèl la. Moun pa leve men nan vizaj moun konsa, paske vizaj moun se paspò yo. Kèlkeswa pwoblèm ou gen avèk yon moun, ou dwe respekte vizaj li. Ou pa gen dwa leve men w sou li. Li kenbe demwazèl la, li fin savonnen n avèk kalòt, epi li di konsa, Al manje m si w kapab. Sa vle di, li bay demwazèl la yon defi la. Nou pa konnen si se fanmi demwazèl la ke l ye, ki fè l chwazi reyaji konsa, e nou pa konnen tou si se ladesant ke li bay demwazèl la. Kèlkeswa jan sa ta ye, kit se nyès ou, kit se ti kouzin ou, kit se yon zanmi w, lefètke ou te chwazi ba l kote lakay ou, ou dwe genyen respè. Se paske ou santi ke li te kapab viv bò kote w ki fè ke ou te chwazi ba l ladesant lakay ou. Di m ou menm, si se ti fanmi w, si se ti kouzin ou, ki reyaksyon w e ki kòman sa t ap rive sou ou? Mwen se Yonel. Si tout fwa ke ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Fè sa kounya pou n ka toujou rete konekte ansanm.